la prière de délivrance, ann nou priye ansanm. Lapriyè va ba ou repo. Lapriyè chanje tout bagay. Lè chemen an parèt nwa pou ou, pa bliye priye. Labib di nou la prière fervente du juste a une grande efficace devant Dieu. Si w kwè avèk mwen, ann nou priye ansanm pou priyè de délivrance sa. Si w bezwen delivre, ann nou priye ansanm. Apwoche, apwoche, apwoche. E repete ansanm avèk mwen, Senyè, mwen bezwen yon delivrans. Senyè, mwen bezwen yon delivrans. Menm jan w te delivre David devan Golyat, mwen bezwen yon delivrans jodi a. Senyè, menm jan w te delivre Chadrak, Mechak, Abednego nan founèz adant lan, Senyè, ou kapab delivre m tou. Men m gon founèz devan m. Men m nan founèz wi, Senyè. O, pa kite founèz sa a boule m, Senyè papa. Pa kite m peri nan founèz sa a, papa. Menm jan w te rantre nan founèz la, ou te delivre Chadrak, Mechak e Abednego. Ou ka delivre m tou nan moman sa. Delivre m, Senyè. Menm jan ou te delivre Danyèl. Alelouya. Ou te delivre Danyèl nan fòs o lyon an. Senyè, pa kite lyon yo manje m. Bondye papa, men m devan yon founèz adan, men m nan founèz wi. Pwoblèm yo di pou mwen. M pa kapab ankò non. M pa kapab ankò non. Jezi o! Jezi o! Delivrans m ap mande w, papa! Delivrans m ap mande w! Sekou, Senyè! Sekou, papa! Pa kite m sèl, Bondye, papa, nan soufrans mwen yo, nan kalamite m yo. M konnen w kapab ede m. M konnen w kapab delivre m. M priye w, se pa paske m bon, men o non de Jezi, ki te mouri sou le bwa di Kalvè, pou te ka ban nou lavi. Amèn. Amèn. Si w kwè avèk mwen, di béni soit l'Éternel. Di béni soit l'Éternel. Di gloire à Jésus. Di alelouya. Mwen delivre o non de Jezi. Amèn. Ke Bondye kapab beni w.